sa, bagay la genlè twomatize w. M pa santi m byen menm non, si w te ka dèti dlo. Wi, bon, m al dèti dlo pou ou. Se vye bwèt kokoye a fin bay papa, gade lapli pa tonbe menn, m keyi twòp menn. Shit, sa k ap pase m konsa menn? Bagay Dandi a menn, fò m pa gade sa piti non menn, paske piti an pa ka rete konsa li disparèt, li pa ka rete konsa l disparèt vre menn. Shit, gen fò m rive kot Cliff anba wi. Fò m rive kot Cliff anba, bagay yo pa ka pase konsa vre. Sista! Sista wi! Kyèt, kyèt, kyèt. Sa m pral di Flo? Ay, sa m pral di? Kyèt, kot telefòn mwen? M ap rele l kounya a m pa ka janm. Sista? Sista wi? Kyèt, sa m pral di ti gason sa a? Li pa t menm konn si m t ap soti menm. Sa m pral di menm? Kyèt, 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 kyèt. Alo freo wi freo vin kotem kounya wi kounya kounya wi map tann ou ma gentan diw sam gen lè w vini wi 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 enben ok enben ok sista pat menm konn sim te soti non mesye. Kounya la manbo a di m konsa, misye moun. E manbo a jan m wè la e bon pawòl l ap pale. Manbo a gentan konnen m nan di l. Sa vle di manbo a ap pale bon pawòl. E manbo a di m tou pou m veye bouda m. Sa vle di la, pwochen dil m pral fè a la, bagay yo ka mal pase mwen. Paske nèg yo ka gentan sou kou, yo flòch piti a. Epi y ap tann mwen menm menm vini. Kèt, jan m wè a la papa, genlè m ap sove a dil la wi. M ap pran youn nan piti yo met avè m, piti m jwenn sou menm nan swa Bòz oubyen Gabriyèl, a Gaboulos, m sove a dil la. Men fò m met patwon an sou kou, piti a mouri anvan. Fò m di l sa wi, m ka ba l plis asirans e m ap sove a dil la. Men m ap vin mouri la vre mwen menm. Sa k genyen? Pandan nou te chita nou t ap pale kounya m wè l tonbe. Pandan m al pran ti dlo pou li, kounya m wè l tonbe. Kèt m ka rantre ansanm avè l. Banm papye a mwen. Banm pran ti dlo. Patwon an sipoze kòmanse rive la, banm santi l pa. Kiyès k ap tann li nan lòt la? Ta sipoze pa rive la. Oh, oh, frè patwon. Sa k gen la, Cliff? Ah, wè mawon an, mwen, move nouvèl wi. Ki bagay move nouvèl sa? Ah, move nouvèl. Ti dòmi m t ap fè anndan la menm. Ah, m te met Gabriel chache bagay sa yo, misye chache, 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 m kontre a misye. Epi nou desann nan riyèl anba a la, nou tchòp on manbo, a lè m pou lòt bagay. Manbo a fè m konnen ke misye mouri, e fizye yo fizye misye. Kè sa, Dandy wi menn. Ah, Gade fizye yo fizye misye, genlè yon dam, dam ki lakay misye a ki te gen kontak avèk yon lòt dam. Misye gen, yo genlè al voye dlo sou moun bagay sa yo, epi lòt piti a tou, piti a genlè kenbe sa. Shit mesye! Tout nèg gen zam sou yo. Nan piti a genlè pa zam, se fizye l. Shit man. Sa w di m la menn? Daprè enfo m gen, genlè se 2 nèg wi ki pran yo fizye misye. 2 nèg? Wi, 2 nèg genlè pran misye fizye. Kèt man. M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen kijan bagay yo ye la. Bon, bon pa la wout menm pou di la. Misye, misye tèlman misye blofè menn. Depi lè misye te livre m kòb lan e byen ta menn. M tande o bagay tankou ah misye m pa prèske vle annafè avè l non. Men kòm ou konnen gon dènye dil gen pou m bay misye men. Men m pa ta vle èske tankou e misye k sou kou bagay sa non men. Dil ki nan menm nan. Misye ka fè sa tou pou l entimide l wi. Pase misye konn piti an. Nèg yo, nèg misye yo konn piti an wi. Pase e piti a ki t avè m. Epi se menm piti sa m te voye. Ou konn sa, se menm piti sa m te voye. Ou konnen piti a t ap al pase machandiz an voye fè l pa t ka ale. Nèg yo konn piti an. Men se si e nèg sa yo ki ta fè sa vre. Aa, e la mwen m pral deplwaye taktik pa m nan tou wi. E lè a m pral moutre nèg yo. Men antouka patwon, nan pa lontan la, kòm Dandi mouri, n ap fin jere, ban m fin jere dezyèm dil lan, apre sa, n ap met pye n nan dlo ankò, pou n konn kiyès ki fè travay la. E si e mwen misye ap atake, l ap jwenn wi menn. Nou poko ka di misye tou, nou poko ka di misye. L ap jwenn wi. Men nèg ki fè sa, men nèg ki fè sa se yon nèg ki konnen nou. Bagay yo ka fizye piti. Wè avan m tande bal ap pete pow pow la baz, m tande gon piti dèyè a humm. Non! Avan yè lè m fin ale a. Wi menn. Yo m ap dòmi m pantan wi min. Ah sa va, mwen ta frape. On piti, non, pandan m ap fè koub la bagay sa yo. Kounya la, m kwaze on piti, m di misye èske l pa rekonèt Dandi, misye di oh piti sa fè frekan avè l bagay sa yo, bagay sa yo, li pa janm kwaze ak piti sa lè sa mesye li ta fizye piti a. Oh oh. Yo, nou pral chanje tout taktik nèt frè. Ah, misye pa twò wè m tèlman nève la. Wè si e mwen misye ap atake, pa gen lòt moun ki pou fè l nan lè la la. Ke se misye ki anba a la ki kap fè derespektan sa. Misye pa respekte yon nèg anwo non. Pa okipe l. Ba nap rive sou misye non. Nap rive sou misye. Paske gon bagay m pral jere la menn. Dezyèm di la kòm li menm deja patwon. Map pran machin nan, map tcheke yon lòt piti. Enben sa w konnen, vin kote m tande menn. Vin kote m aprè midi an menn. Map jere dil la anvan patwon. Map jere dil la anvan. M pral pran ant Gaboulos oubyen Steevy Buzz. Enben m ale menn, nap planifye tout bagay baz. Ok patwon. Pridan patwon. Pa gen pwoblèm. Kèt! Kounya la patwon gentan banm jere dil sa la, map fout tou sove. Maestro Sonson. Frè Marco. Oh, a sa k gen la menm? Oh. Sa k gen la baz? Poze. A m pa wè w menn. A poze menn. Sa t regle menm? E pa nou menn. Sa t regle a m pa gen kontwòl ou menm. Wap pase menm. A yon ti pwoblèm wi papa. Sa w gen menn esplike m non menn. A m te nan yon klan la papa. Nan klan menn? M gon piti menn. Yo fil, yo kill li menn. Kiyès piti sa menm? Yon piti ki te nan yon baz ansanm avè m menn. Pi ba a la. Nou t ap jere ti dil bagay sa yo. Yo fizye piti an papa. Sa k pase menm yo fizye piti a menm sa w fè menm? E sou lage m sou lage epi m kite peyi a la e papa. M ap ba w sèl konsèy m ta ba ou. Ta sipoze kite klan epi ou lage ou wè sa m di w la. Lage ou lage men si w ap lage ou papa pa di nèg pa di nèg yo sa depi w di nèg la nèg yo ap fizye w menn. Ou wè sa m di w la yo oblije lage epi w al mawon menn. Ou wè sa m di w la menn. Sa m te pase di w konnen yo bon patnè m bò isi an menn. Pa gen pwoblèm non menn sèl konsèy m ap ba ou sa w wè m di w la menn. Lage epi w pa di nèg yo pa di nèg yo depi w di nèg yo sa nèg yo ap fizye w menn. Ou wè sa m di w la menn. Anben nenpòt lè ye bro nenpòt lè m sou lage m ap pase tcheke m. Ye bro. Anben ok baz. Men pa gen pwoblèm non e sa m te pase di w menn. N ap pale tande menn. Ye anben m ale. Anfòm baz. Ok. Mezanmi, gad kòman m manke pèdi grenn sèl m nan mezanmi. Hey, antoulèka mwen menm, m ap ret la. Freo! Wi? Vini m pale w silvouplè. Sa pou m ret la pou mwen menm? Wi freo ban m di w, m pap rete la non mwen menm. Kòman w pap rete la? M pap ret nan zòn nan la mwen menm, m pap rete. M pap ret nan kay la, mwen pap rete. Poukisa? M pap ret. Ok, sa k pase sista menm ki fè M pa t gentan di w sa k pase deja? Kisa k pase? Ou pa di m kisa k pase non. C'est que frero ke nou te santi nou baz la, kounya nou met rad sou nou, nou al fè yon ti mach nan zòn nan. Kounya, Talè, sa m te di nou? Pandan. Hein? Sa m te di nou? M pa t di nou pa sòti, pa pran lari a? Ebyen freo, e pa kounya pou fache non, pandan gen ka la, e pa kounya pou fache. Men m te di n pa pran lari a. Kounya w wè nan kisa w lage m la kounya, nan kisa m lage m? Ou wè ou fin pale non, fin pale non. Kounya la, ou jwenn ap gen tout sa. L ap swiv nou, kounya la, n mache vit, kounya lè sista vini la, nou t ap pale, kounya li di m li pa santi l byen, m al pran ti dlo pou li lè l vini. Talè nan eta m wè l la la, e pa vyole ti nèg sa w ap di m nan vyole l la? Li pa vyole l freo. Li pa fè l anyen? Non. Sa vle di konsa l nèk rete epi li nèk rete li malad. Freo, se ke li sezi, ok? Sa vle di e sou prensip moun pa mache. Kounya la wè nan sa n lage m la. Freo, se pa kounya pou fache. Wè nan sa n lage m la kounya? M di n pa m di n pa pran lari a. Se pa kounya pou fache non pandan gen kaz la mwen ap mennen l lopital sèlman m di w pa pou. Kòman l pa Antouka si n ap rete voye chache kouzin nou an okay. Krista, voye chache l. N a gentan pale sou sa, ka gentan grav nan men nan fò n rezoud sa. Men m poko fini avè n non, m ap jije avè n. N ap jwenn avè m aprè sa. M ap vini. Sa di lòt la yon bagay l ap sal memwa l l ap sal fè. Mwen met anndan yon kay tout an toufe. Oh oh m ap douko. Kyèt! Yon bagay m pa ka konprann la. Jan Lo ap esplike m nan la, li di m nèg sal, bagay ap sou yo. Nèg sa yo, nèg, m pa konnen nèg sal nan zòn nan. Nèg ki konn sal nan zòn nan, nèg yo ki konn nan bagay di l. Li pa ka lòt. Se nèg yo ap swiv la. E m te nan yon ka kacho deja ansanm avèk nèg JF yo menm. E jan m wè a la, yo ka viv e sèm yo la pou yo fè l yon bagay ki mal. Pa gen lòt chwa m ka fè la, fè yo kite kay la. E mete yo nan yon lòt kay la. Wè nan sa yo lage m la, m di yo pa sòti wi menm. Tèlman tèt yo di. Wè nan kisa yo lage m la. Pa gen lòt chwa ki fè yo kite kay la menm. E jan bagay, jan l ap esplike m nan la, e ankèt nèg yo gen dwa ap mennen sou yo konn kote yo rete pou yo fè yon bagay ki mal. Bagay la lèd nan men m la.